E pou nou kontinye, pou n di w ke gen sa k rele respè lespas e les sentiments des autres. Lè ke ou genyen bòn manyè, ou genyen savwa viv, lè ke ou rive kay yon moun, kote yo ba w chèz la, se la ou dwe chita. Si moun nan pa envite w nan chanm ni, ou pa dwe la. Si moun nan pa envite w espas prive kote li ye a, ou pa dwe la. Respekte santiman yon lòt moun, respekte ide yon lòt moun. Ou ka toujou dakò, ou ka toujou pa dakò. Men se fason l panse li menm. Donk, lè w gen sa yo, ou vin yon fasilitatè sosyal. Se yon ansanm de konpòtman ki amelyore langaj ou, pawòl ou. Pawòl ou swanye, ou pa pale nenpòt kijan. Swa nan yon gwoup, swa nan fanmi w, oubyen kote w ap travay, ou antre ami, ou pa dwe gen nenpòt konpòteman. Lè w rive nan tèl sitiyasyon, ou konn kijan pou w konpòte w lè w genyen bòn manyè. Èske nou konprann? Èske ou konprann? Donk, sa yo e gen bagay yo pa ba ou yo lekòl. Yo pa ba ou yo lekòl. W ap aprann sa a la mezon, nan fanmi. Se la w ap aprann sa yo. Lekòl p ap ba w tout bagay. Lekòl la la pou l enstwi w, men lafanmi la pou l edike w, pou l di w men kòman pou konpòte w nan sosyete a, men kijan ou kapab gen konpòteman yon sitwayen, kote ou kapab ranvwaye yon mesaj, yon konpòteman, yon imaj pozitiv. Sa k rele la pozitivite. Donk, brèf, briyèvman, avoir de bonnes manières, c'est faire preuve de considération pour les autres. Ce qui renvoie une image positive de soi et facilite les relations interpersonnelles tout en établissant les limites saines. Aplike sa, tout sa m di w yo, yo pral itil ou nan lavi. Toujou ap aprann, toujou met nan tèt ou pa konnen. Chak fwa ou rive yon kote, depi w pa abitye, eseye swiv lòt moun pou adapte w avèk milye a. Pa janm bat pou pran plas devan. Pito yo rele w yo di, vin chita la pito. Olye yo leve w, se te nan plas yon lòt moun ou te chita. Ankò, m ap pataje sa ansanm avèk ou. Menm nan biwo yon moun ou rive, se pa ou menm ki dwe lonje lamen bay moun nan avan. Paske se li menm ki dwe akeyi w, se li menm ki dwe lonje lamen ba ou. Sa, pa gen anpil moun k ap di w sa. Pa gen anpil moun k ap di w sa. E sa fè moun ki edike, moun ki enstwi, ki kiltive, moun sa yo toujou trè diferan. Paske li p ap janm rive nan yon sitiyasyon pou l wè e li menm lòt moun pral fè wont dèske li gon erè li komèt e donk ki minim donk li pa dwe komèt li, li dwe tou, li toujou la, li petèt ap swiv olye ke li pral fè yon bagay donk. Ou chita yon kote epi w di, mesye, ou tande ou rive, mesye, E leve la, la e plas tèl moun li ye. Kòman w ap santi w? Kòman w ap santi w? Donk, sijè nou di w la, se kòman ou kapab konpòte w nan sosyete lè w rive nan yon sitiyasyon. Kòman ou menm ou kapab konpòte w. Donk, se te zanmi pa w Raymond Ener ou sou News Bò Lakay. Pou ankouraje nou, n ap mande w abòne, pataje, like e kite ide pa w la nan espas kòmantè a. N ap byen konnen kisa ou menm ou panse de tout sa nou di yo. Kisa w panse? Kisa w konprann? Kisa tou ou aprann de nou? Èske videyo sa ou te aprann quelque chose de bon? Pa bliye like, kòmante, pataje. Mèsi a vou ki gentan abòne avèk chanèl la ou menm ki pral abòne avèk chanèl la. N ap kontinye travay pou nou pote pi bèl videyo pou.